Bonjou, bonswa tout moun. Videyo jodi an mwen pote pou nou, se yon videyo kote ke m pral fè yon chokola. Sa se lèt sa mwen vide nan sa. M vin fè ide m di bon m tou filme l pou m tou lage videyo an pou nou. Petèt n ap renmen l. Se konsa m fè chokola. Sa se yon ti bwat lèt kanasyon piti. Sa se kanèl mwen gentan lave. Sa se chokola. Sa se poud sobrino. Pafwa nou konn ap fè chokola, nou redwi l ansanm avèk yon ti kras farin pou l ka fouti epè. Men mwen menm nou pral wè kòman m ap fè l e l ap vrèman nice, l ap vrèman bon. Ok, sa se sik pou m al fè l. Ret branche pou nou wè kòman mwen ap fè l. Sa se esans. Pou nou wè kòman mwen ap fè chokola. Se konsa mwen fè chokola, mwen pa konnen pou nou menm kòman nou fè l. E se Domeng mwen ye, pa gen chokola ayiti an isit lan, se sa m ap itilize, epi sobrino pou m fè chokola sa. Rete branche. Dabò m fin met lèt lan, kounye a m ap tou mete kanèl la. Sa ti grenn ti grenn yo e malagueta, m pa konnen si Ayiti genyen l, men se isit lan mwen jwenn li. M pral mete yon ti sèl. Bon m limen sa. M limen sa ti jan. M pral mete yon ti sèl. Ret branche. Ok, mwen pral mete yon ti sèl. E pa anpil. Ok. Ou pa limen fou an twò, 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 twò fò. Paske lèt lan pral bouyi. M ap kite lèt lan fouti bouyi. Apre sa pou m mete chokola bouyi ladan. Ret branche ansanm avè m. N ap tounen bak talè. Retounen kounya, sa se lèt lan ki bouyi. Kounya mwen pral mete chokola. M te deja dekachte yo. Bon m gade mwen. M te deja dekachte yo talè a. Men, waw. Lè m fin mete yo, m ap retounen. Paske se mwen k ap filme, men anba a se anpil. Ok, kounya mwen gentan fin mete l. Mwen te retire yon ti lèt pou lè m ap met sobrino an. Jis pou m kapab brase l nan lèt lan. Kounya wè mwen mete li. Yo poko fonn. Mwen kite li. E te 4 mwen te mete. 4 ti pakèt konsa. M ap kite li fonn. Ok? M pa vle videyo a fè twò twò long. M ap kanpe li la. M ap tounen bak talè. La li fin fonn timoun. Wè li, li fin fonn. Kounye a l ap bouyi timoun. Si nou ta pran sant bagay sa n ap sezi. Si nou ta pran sant ti chokola sa. Ok, kounye a m pral mete sobrino a. Men mete 2 ti kiyè konsa. Poud sobrino pou m ka al mete ladan li, m mete l nan ti lèt sa pou m ka fonn li epi tou m pral mete l nan chokola. Petèt m pa vle mete l nan lèt cho an pou l pa fè boul la. Ok, n ap tounen talè. Kounye a mwen pral vide li. Mwen pral vide li. Li tou prèske bout tou. M pral mete ti esans ladan, wè chokola. Timoun, si nou ta la, pou nou ta wè kòman ti bagay sa santi bon la. Menm ke nou ta vwazinaj, nou t ap di m ba nou ti tak. Si tèlman li bon e li gou. Mwen pral mete sik la. Men sik m ap mete a. Paske chokola ki tankou ti kare an, li dous. Men m mete ti sik sa toujou poutèt ankò paske mwen renmen ti afè m byen sikre. Ok. M pral mete ti esans. M pral mete ti esans ladan li. M pral mete ti lèt kanasyon an. Li tou bon tou timoun. Depi w gentan fin mete ti lèt sa la, pa gen lòt anyen ankò. Pa gen lòt engredyan timoun, m te ka mete ti fwomaj, bagay sa yo, men se jis sa yo mwen te genyen e li vrèman gou san lòt bagay, san lòt engredyan yo. Ti bouyi timoun, m ap kite l fè ti bouyi apre sa pou m sèvi l. Mwen p ap bwè tout sa, m ap mete rès la nan tèmòs pou m bwè de tanzantan. Bon timoun kounya li bon, m pral etèn dife a, wè li. Li bon. Mwen pral etèn dife a. Ok guys, sa se rezilta final lan, se konsa chokola sanble. Pa bliye like, kòmante, pataje pou plis moun ka rantre nan fanmi an. Ciao. Bonne nuit à tous.